Avèk nou, nou gen Pè Réginald Jean Marie ki se kire pawas, kire pawas legliz Notre Dame d'Haïti nan Miami. Alò, si m byen di li, alò, Pè Réginald, Lavwadlamerik ap remèsye w lefètke w aksepte fè ti rankont sa avèk nou. Bon, se vrèman yon gras, yon benediksyon pou nou kapab ansanm avè nou sou Vwadlamerik, e nou salye tout oditè, oditris ki branche, e nou salye nan fason spesyal tout frè ak sè ayisyen nou yo, plis spesyalman sila ki sot viv e ki kontinye ap viv moman difisil. Nou konnen gen anpil frè ak sè nou ke yo depòte. Jodi a m bese byen ba pou m salye kouraj nou. Paske m sot mache sou tras nou, sou pa nou, m sot anba pon an kote nou te ye a, e m kapab santi m te emu anpil lè m gade m wè trajè nou, lye kote nou te ye a, se te votre Golgotha. Se te Golgotha du peuple haïtien. C'est un lieu de Golgotha, un lieu de déception, de honte, d'humiliation, de condamnation, de crucifixion. E jodi a fò m di sa, e m te santi vrèman, à l'instar de Jésus, nou te montre kouraj ak diyite. Se vre nou retounen lakay, men gade lesperans, ka Bondye nou an vivan. Le Christ est vivant. E si Bondye vivan, nou gen pou nou viv. Alò jodi a m bese byen ba, m salye nou e salye efò tout moun ki la a k ap fè anpil efò pou asiste frè ak sè nou yo, espesyalman nou gen yon jèn ayisyèn, Guerline Joseph, ki enpeyab, Pastè Chan, ce sont des témoins de l'évangile de l'amour du Christ. Pè Réginald Jean Marie, legliz, ki kontribisyon legliz kapab pote nan moman sa a pou, ke se swa se moun ki rantre nan peyi a, ki gen chans yo antre, e moun ki ale yo tou, ki tip de kontribisyon ke nou menm nan legliz la nou kapab pote? Bon, youn nan rezon ki fè nou la, gen Pè Fritzner ansanm avè m ki la, ki soti nan legliz Holy Family. Se achevèk la, Monseyè Wensky, ki mande nou pou nou te kapab vini, pou ke nou te kapab sèvi kòm yon modèl de reprezantasyon pou pèmèt ke pèp la konnen, malgre tout desepsyon, tout moman difisil l ap viv, legliz la. Legliz pa abandone l, legliz ap fè chemen avè l, Bondye ansanm avè l. E se nan lespri sa a ke nou la, non sèlman pou nou kapab pote apui, sipò espirityèl ansanm avèk frè ak sè nou yo ki brize enteryèman, men an menm tan tou pou nou kapab fè yon assessment, yon evalyasyon de bezwen yo.